Jou jedi se jou dezòd mwen. Sa se Blondedy Ferdinand ki fè pòs sa guys. Ann swiv videyo a jiska la fen. Bonjou, bonswa tout moun depandaman de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a nou wè de kisa videyo a pral pale e nou vin avèk tout prèv pou ou. N ap envite w abòne, kite yon like, ede nou pataje. Ann antre nan videyo a san pèdi. Nou gen Blondedy ki pibliye foto sa epi li di jodi a se jou dezòd li. Ann swiv kòman fanatik yo te reyaji e kisa D-Perfect te di nan sa. Manzè pa konn si se granmoun ou gen tifi wap leve. Manzè gen poul dil pa madivin non humm. Ou wè maril te di se pa vre. Nèg la pat vlew site non li sal kwèl te di lap fè yon poze sou rezo a. Blondedy di jou jeudi se jou dezòd mwen. E nou gen moun sa ki te di metel nan mitan. E D-Perfect ta pral reponn. D-Perfect mande Blondedy epal retirel nan foto yo. Blondedy di l li te retire feeling. Moun sa di D-Perfect pran yo tou de se sadik yo ye. Moun sa di se game 2 6 kole kap regle. Moun sa di mwen renmen w anpil Blonde men sam resi pa renmen foto. Blondedy te reponn moun nan ale bebe m wa tounen lèm bon timoun lòt semèn ou konnen mwen bon mwen pa bon. Blonde mwen renmen w anpil men foto sa pa fèm plezi menm. Blondedy di ok bebe m pa gade lèm lage lòt wa gade amou. Moun sa di nan dènye foto a kòmsi m wè devan manzè gen yon bagay tou long ladan. Ah Blonde sa wap remèt konsa te kwè w te di wap chanje bagay yo. Blondedy reponn kisa m fè la? Moun sa di Jezi oh pa gen ti dlo la Mwen renmen w se vre. Foto sa yo pa fèm plezi kisa D-Perfect di nan sa. Chak jou mwen di nou sa Blondedy renmen fi e li pran fi nou pa janm vle kwèm. Si se Cardi B oubyen Nicki Minaj ki te fèl li tap bèl li tap bon men e Blonde son pwoblèm. Bann ti mantalite. Se konsa moun sa reyaji, moun sa di E kòm ou se yon star ki fèl nap ankourajel men si se timoun 2000 ki ta fèl nou lapidel antouka byenvni nan mond LGBT a ou granmoun konpòtew ou te pran map toujou renmenw pou devoumanw e sans de responsablite ou gen lakay ou a congrat. Yo manjel nan men. Kijan Veron ak Veronica santi yo lè yo wè manman yo konsa? Kounye a w pa bezwen wè jan lòt timoun ap trip sou yo, k ap montre yo foto manman yo. Yon bon repitasyon pou timoun yo menm antanke yon manman k ap leve pitit. Blondedy ta pral reponn li di, Pou m onèt avè w, Veron renmen foto yo anpil, menm di se bagay ameriken nèt high level nan langaj pa l. Menm si ou se yon atis gen de laj ou rive sa pa sa yo pa pou ou pou ki jèn pou ki jèn ou egzanp la ou se yon mère aprè tou bebe. Se Cardi B nou felisite bann manman nou I love you Blonde m renmen nou medam trouble voice. Mezanmi guys se konsa anpil moun tap di yo kontan anpil moun fache. Humm finalman map tonbe feblès Blonde chérie m paka ankò non moun sa tèlman bat laponpon sou non Blonde li paka sipòte. Non non ma D-perfect toujou ap pran pòz apiye madanm li epoutan pa gen gason o mond kap renmen lè madanm yo nan jan de tenu sa yo sitou an piblik humm pafwa lajan fè fanm fè gason pèdi dignité pantalon yo. Sa se konsa yon moun tap reyaji. Kounya pou D-perfect ap bagay de sa yo nèg la bay nèg la bagay ki gen fòs poul pa tonbe. Jou jedi se jou tout bèt vole, jou chat tounen chen, chen tounen moun, jou mimi manje mimi. Jou jedi se jou moun yo antre nan relasyon moun e sa w resevwa wap prann tou. Guys se te tout enfòmasyon sa yo m te pote pou nou. Mwen rete pou m di nou nan ankò nan yon lòt video. Tchaw tchaw!